Bonjou oubyen bonswa pou ou zanmi pa m, sa pral depan de a lè w ap gade videyo sa oubyen nan ki peyi ou ye. Jodi a se avèk anpil plezi mwen pote yon videyo pou ou kote m pral montre w ke kòman ou ka itilize aplikasyon fichye sou iPhone. Byen fasil. Donk deja si w renmen ide a, pa neglije like videyo yo epi pataje yo. Ou menm ki poko abòne a chanèl la, pa neglije fè sa epi konsa w ap ede nou agrandi chèn nan. Ok, trè rapid nou tounen aprè poz la. Nou prale vit sou aplikasyon fichye a ki sou iPhone ou. Ok, nou klike sou li. Donk, si l parèt konsa, ou menm ou pral anba adwat nan Explorer. Epi vwala, l ap parèt konsa sou telefòn. Ok. Donk, ann ale avan pou n al wè kisa opsyon sa bay. Modifye a. Nou peze modifye. Donk, ok. Si l parèt konsa, si n ap gade byen n ap wè Document, iCloud Drive, Amerigo, tout sa yo koche an vè. Kisa sa vle di? Donk, sa vle di ke nou rann yo vizib. Sa yo vizib la. Kòman w ka rann yo envizib kounye a? W ap jis dekwoche yo. Ok. M dekwoche Amerigo, m dekwoche Document. Epi m al anlè a, m fè ok. Donk, si w ap gade byen la, w ap wè yo pa vizib. Ok, nan fichye a. Yo pa vizib nan aplikasyon fichye a. Donk, si w vle rann yo vizib ankò, w ap fè menm bagay la, w pral nan modifye. Epi, w ap kwoche yo nòmalman, epi fè ok. La, yo gentan vizib ankò sou aplikasyon fichye a egzakteman. Donk, si m al nan modifye ankò, si w ap gade a, nan kwen an, w ap wè 3 ti ba. 3 ti ba sa yo, pou kisa yo la? Se tou senpleman pou deplase aplikasyon yo nan fichye a egzakteman. Kòman w pral fè sa? Pa egzanp, si ou wè dokiman anlè a la, m klike dwèt mwen sou li, anfonse, epi m drage avè l, m deplase l, m voye l anba. Ok. N ap pran pou Amerigo a, pou n voye l anlè, m klike sou li, epi m drage, m voye l anlè nèt. Donk, ti 3 ba sa yo, se la, yo la pou sa, pou deplase yo, egzakteman. Ok, pou kontinye, m pral montre w kòman w kreye yon fichye, ok, oubyen yon dosye. Kòman w kreye l? Ou prale dirèkteman sou iCloud Drive. Ou klike sou li. La, m wè pa gen okenn dosye ki kreye la egzakteman. Sa w pral fè, ou ka kreye l de fason. Premye fason an, ou prale agoch nan ti sin plis la, anlè a, ou klike sou li. La, ou gentan wè l make dosye san tit. Ou menm ou ka ba l yon tit. Trè fasil. Si m, pa egzanp, si m ba l yon tit, m ba l, m rele l Zizou, epi m al anlè a, ok, m fè ok. La, dosye m gentan kreye egzakteman. Ok. Kòman m ka kreye yon lòt dosye ankò? Si m pa bezwen ale nan sin plis la. M klike dwèt mwen nan ekran. Ok. M klike l anfonse. Epi, lè paramèt sa a ouvri, epi m lage men m. Ok, pou m refè l ankò, m klike sou li, epi lè paramèt la monte, m retire dwèt mwen epi m klike sou nouvo dosye. Vwala. Donk, m ka rele dosye sa videyo. Ok. M ka rele dosye sa videyo epi m fè ok. La m gentan gen 2 dosye la, oubyen fichye. Ok. M ka kreye yon lòt ankò, m fè menm bagay la, ok, epi m al nan nouvo dosye, epi m rele l, pa egzanp, m rele l dokiman. Ok, m rele l dokiman, epi m fè ok. La m gentan gen 3 dosye kreye la, m gentan gen 3 fichye. Kounye a la, kòman pou m efase fichye sa yo m fin kreye a? Se fasil. Pa egzanp, si m bezwen efase fichye document lan m kreye a. Ok. M pran men m, m klike sou li, anfonse, epi m lage l. Ok. N ap gade paramèt la Ouvri la ban mwen, epi la yo ban m kopye, duplike, renome, epi m ale nan ti flèch la adwat, klike toujou, yo ban m deplase, epi m wè siprime. Ok. Si m bezwen siprime l, m klike sou li. Donk, vwala. Fichye a siprime. Ankò, si m bezwen renome l, m ka fè menm bagay la toujou, m klike sou li, epi m wè renome anlè a la, epi m klike sou renome. La videyo ka rele l yon lòt jan, ok. Ou ka rele l Tech TV, pa egzanp, Tech TV. Ok. Epi m fè ok. La m gentan renome fichye a nòmalman. Kisa ankò m bezwen konnen ankò? M ale, m klike sou li, anfonse. Li ban m diplike. Diplike a li menm se pou kreye yon lòt fichye. Kreye yon lòt fichye apati de menm non an. Non an p ap chanje. Ok. Pa egzanp, m diplike l konsa. Wè, li make men premye a epi men dezyèm nan, Tech TV 2. Ok, yo met 2 lè paske pou yo pa idantik. Sa vle di ke pou yo pa sanble. Donk yo met 2 lè, kòmsi sa e 1, sa se 2. Ok. Pou m, kisa m dwe fè ankò? Kisa yo te ban mwen ankò? Ban m deplase, pa gen pwoblèm. Epi yo di m ajoute o favori. Ajoute o favori a, si m ajoute Tech TV o favori, pa gen pwoblèm. Si m ale nan favori la, w ap wè Tech TV nan lis favori yo. Ok. Kisa ankò? Kisa ankò m rete pou m fè? Ok, talè. Kisa ankò m rete pou m fè? Tag, ok. Pou tag la li menm, se apati de ti won vè, jòn nou te wè nan tag la. Kisa, m pral mete yon tag bò devan fichye sa. M klike sou tag, epi yo ban m tag yo, vrèman, la m pran wouj la egzakteman, m fè ok. La w ap gade byen, ti won vè la, egzakteman bò fichye a. Si m vle met yon tag pou sa tou, fè menm bagay la, epi m fè tag, epi m pran oranj lan, epi m fè ok. E vwala. Se tou senpleman sa. Mentnan, sa, kounye a la, kòman nou ka pran yon foto egzakteman nan sou iPhone nan, sou telefòn nou egzakteman nan foto pou n transfere l nan aplikasyon fichye a egzakteman. Trè fasil, nou pral fè, montre w fè sa. Kisa w ap fè? Ou prale la, mwen sou telefòn mwen la. M ale nan foto. Ok, la m klike sou foto. Epi, pa egzanp, ban m chwazi yon foto. Foto m ta pran la. Ok, pa egzanp, m pran foto sa. M pran foto sa, m bezwen voye l nan fichye a egzakteman. Nan fichye iPhone nan. Epi, m ale anba a goch. M klike. Ok. Apre sa, w ale anba, w ale nan kopye. Donk, la ou gentan kopye imaj la. M tounen nèt egzakteman, m ale nan fichye, m ouvri fichye, epi m lage l nan nenpòt dosye, nan nenpòt fichye. La, m ka lage foto a. Pa egzanp, m ouvri Tech TV. Kòman m dwe la, kòman m la pou m lage l ladan? Ou ka klike sou ekran anfonse, epi jiskaske paramèt sa monte, epi ou fè kole. La, egzakteman, trè fasil, imaj la monte nan dosye Tech TV a egzakteman, wè. Ok. Trè fasil, m ouvri Tech TV 2, epi m kole l la tou. Trè fasil. Ok. Pa egzanp, m ka al pran yon lòt imaj. Pran yon lòt imaj. Ok, m pran imaj sa. Donk, m prale fè l yon lòt fason. Pa egzanp, m pran imaj sa. M ale anba agoch, m klike. Ok. Fwa sa m pa kopye l, m ale nan enregistrer dans fichier. La, li ouvri paj sa pou mwen. Li ban m Amerigo, li ban m iCloud Drive. Sur mon iPhone, document. Donk, kote m vle voye l la, m ale nan iCloud Drive. Ok. La, m wè dosye yo anba, ki se Tech TV. Epi, m klike sou Tech TV. Apre sa, m ale adwat anlè, m fè ajouter. Donk, egzakteman, foto a ale nan Tech TV. Ok, m pral gade l. Ok. Nan iCloud Drive, epi m fè Tech TV. Vwala, men foto a egzakteman. Ok. Ebyen, m ap di n mèsi paske nou te prete m atansyon sa pou nou swiv videyo sa jiska lafen. Pa neglije pataje videyo yo. Epi, n ap wè pou yon lòt videyo ki pi bèl pase sa toujou. A la prochèn.